Foderi pa bon. M espere ke misye pa pral fè vye blese, paske Neymar tèlman blese. Men e pa Neymar ki, mwen menm, ou konn ki Non, gen lè li fòse, li fòse jwèt la. Ban m di w, ou konn movèz fwa ki genyen nan anpil moun, nan bagay Neymar a. Bon, gen de moun ki ap regle bagay pèsonèl yo a Neymar. Movèz fwa ki genyen nan ka Neymar a. Neymar gon stil de jeu. Donk se li menm ki Neymar, se li menm ki fè Neymar. Kounye a si m di Neymar kenbe balon twòp, se lejitime mwen lejitime vagabon k ap kase chevi li. Paske, ban m di w, chak jwè gon stil. Se li ki fè l. Se li ki di ke sa se Neymar, sa se stil li. Kounye la, ou kapab toujou di ok fò l lache balon an, ok tou sa l kenbe balon an twòp, men m pa kapab lejitime on nèg k ap frape Neymar. Donk se sa k fè Neymar fè pati de ra atis ki genyen sou sikwi an. Sa vle di atis yo pe. Nou pa leve anpil sou kanape nou pou nou gade, pou nou avèk yon aksyon endividyèl. Sa vle di konbyen solis ki genyen nan foutbòl mondyal la? Konbyen jeni ki genyen nan foutbòl mondyal la? Konbyen jwè ki gon talan ki ekstraòdinè k ap fè w leve ou menm kòm espektatè, k ap fè w leve kòm telespektatè? Yo konbyen? Ebyen Neymar fè pati de ra atis sa, sa vle di lè w di Neymar se tankou w di Fred Astaire, lè w di Neymar se tankou w di Marlon Brando. Sa yo se atis yo ye. Ebyen mwen menm, m pa ka lejitime nèg k ap kase pye Neymar. Donk, mwen menm de tout cœur, lè m wè Neymar an sou ban. Men anpil fwa se pye l ki vire, wi. Anpil blese, se pye l ki vire. Se ke men m pa pral lejitime vagabon k ap frape Neymar. Donk mwen menm m swete ke jwè la li menm li retounen fizikman a pwen, l al mennen Brezil nan koup di mond, l al bay Brezil koup di mond. Men m sitou bezwen l kote li ye a, ke m bezwen l nan Brezil. Paske kote li ye a, ou konnen se yon sòlda team nan. Ke Neymar ye. M ap pale bagay serye, m ap tchipe. Neymar se yon sòlda team nan. Mwen ta renmen misye rive nan koup di mond la, chanpyon di mond la Brezil. Kòm etan done Neymar nan dezè a, e ke ou konnen l fè pati de team MSN nan, an atandan l al rejwenn lòt 2 nèg yo pou konplete team nan, n ap mande l ranpli misyon l lòt bò a. Pa kite vakabon chanpyon! Nou menm lè Neymar pa t la, li te. Men kòm di w pa kite misyon an, Vakabon pa gen dwa chanpyon. Vakabon mèt fè règ gòl penalite yo, men pa gen chanpyon pou yo. Pa ki, e modòd la, pa kite vakabon chanpyon. Menm lè Neymar pa t la, l t ap tou chanpyon. Ou lan team nan, team ann ede n bare yo a, vakabon pa gen dwa chanpyon. Sa e modòd la. Vakabon ap fè bri lan dezè a pou bout gòl penalite yo. Si m gon gwo swè, se 2026 ke misye chanpyon a Brezil. Mwen menm se swè m. Paske fò misye gon bagay. Kiyès w ap pale? Neymar. Bon, li pran jeux olympiques. Malerezman pou li, li pa t la lè. Ou konnen Neymar chanpyon a Brezil, l ap sòti de kote l ye a, a bò kot Ronaldo, bò kot Pelé, bò kote Romario nan Brezil. Neymar nan top 10 meyè jwè Brezil. Paske li gen chif yo deja, kounye la se bay Brezil koup di mond la paske on gwo jwè Brezil ki pa bay Brezil koup di mond la. Li gen chif ke tout nèg yo, li fè plis gòl, plis pas. Plis pas, kounye la li bezwen bay Brezil koup di mond la. Jan ke Romario, paske nan peyi Brezil, se vre Zico son on pèsonalite respekte, men gen bokou plis de respè pou Romario ke Zico. Vu koup di mond la, sa ke Zico pa pran avèk Brezil. Li valab pou Leonidas, li valab pou Zizinho, etc. E li valab pou Ronaldinho tou. Ronaldinho wi chanpyon avèk Brezil, men gon respè misye pa genyen kòm brezilyen paske li pa pote manje nan kay la.